Ok, salut tout moun, se yon plezi pou m avè nou, pou m prezante nou yon lòt videyo e n ap di tout moun eskize nou, se pa fòt nou e paske nou wè semèn pase a nou pa jwenn videyo e se koz tan nou vrèman okipe ak kèk ti aktivite ki fè nou pa t lage videyo, men nou retounen an fòs pou nou pase semèn k ap vini an, n ap jwenn plis videyo e n ap ka enjoy plis. E n ap di tout moun mèsi ki gentan abòne chanèl la e mèsi tou a tout moun ki pral fè sa. E nou renmen sa e n ap travay pou sa tou pou nou vrèman sipòte nou. E se konsa nou ka sipòte nou, envite zanmi w, fanmi w, abòne chanèl la, epi pa neglije like e kòmante videyo, pataje yo. E pou sa, nou di nou yon gran mèsi, mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Jodi a nou pral pale de albòm ki fèk sòti yo. E nou te pale avan de albòm Harmonik avèk Klass ki te sòti a kounye a. E nou konnen albòm ki fèk sòti yo la kounye a se e New Look avèk Disip, e nou pral pale e fon ti pale de albòm sa yo, pa gran choz. Brèf, nou prale, nou toujou di sa, nou pap fè videyo long, e dekwa pou nou byen pran san nou pou nou gade yo. Nou prale, e bon, de albòm ki sòti yo, e pa gen gran choz a repwoche, e paske mizikalman nou wè se de albòm ki vrèman anfòm, e kote son, miksaj, e bagay serye nèt, e menm tèks yo, bagay serye. Men nou prale pou New Look. New Look, e pa gen yon bagay ki fèt, e nan New Look la ki yon moun ou ka etone paske se Arly. Se Arly Larivière, ou pa ka etone de sa. Men sèlman, e sa m wè de sitou albòm yo nan moman sa yo, e anpil djaz ap fè, e ap fè koub. Lè m di w fè koub la, fè lòt bagay ke nou menm nou vrèman apresye paske Harmonik fè l, m pa konnen se paske koulè ti reji a, men New Look la fè l, e koub la ke mwen menm mwen vrè apresye. E nou wè ke New Look e Arly detache l de premye albòm yo, detache l. Idantite nou New Look la toujou la, depi w ap tande ou gentan wè se New Look, men nan kote tèks yo e jan mizik yo monte a, ou vin wè Arly detache l de albòm li konn sòti lontan. M pa konnen se pa paske kochma te byen pase a, men vrèman misye detache l. Kote mizikal, mwen m panse son, melodi yo, tèks yo, bon, nou konnen Arly li menm se yon nèg. E konsa l ye, depi w wè Arly, ou wè Arly. Men misye detache l. Men sa m te panse, men sou mizik, sou konpa dirèk yo, m panse Arly, yon moun depi w chante, w ka toujou chante yon mizik. Men m panse si te gen yon lòt chantè ki, yon chantè konpa dirèk hot, e sou mizik sa yo, e t ap gen plis bagay. Ou deja wè, tankou sou mizik Love You, ou wè jan Arly pase, ou wè santi jan misye alèz, ou wè se tèren misye. Men sou konpa cho yo, ou santi bagay la. Nou prale pou Disip la, se menm bagay la tou. Disip se yon albòm, se yon albòm, e pou mwen menm, se yon bèl, bèl, bèl albòm. Pou mwen, si n ap pale de konpa tou, konpa dirèk la, e se albòm ki pi konpa dirèk ki sòti la. Wi. E se yon albòm ki pi konpa dirèk, e kote tout aranjman tèks, bagay serye nèt. E pa gen asòti de la pou mwen, se albòm ki pi konpa dirèk. Malerezman, mwen menm, e piblik sa m gen la ki vrèman pa apresye mizik konpa dirèk la, ki gwen konpa dirèk la, ki pa mizik love kote atis la plenyen, di fanm blese l, e l ap vrèman difisil pou l mache. Men pou mwen menm, Disip la, moun ki renmen konpa, k ap swiv konpa, ki gen bon zòrèy pou tande konpa, otomatikman w ap parèt, w ap di albòm Disip la, e se pi bèl albòm ki te ka sòti. Men sèlman, se menm, vrèman, prèske menm ti pwoblèm yo ki genyen toujou. E se sou mizik love yo konnen Gazzman se yon chantè konpa dirèk, yon chantè konpa lou. E depi. ou rive, sitou nan mizik love yo, pa rapò a vokal misye, ou gentan wè mizik love sa, touswit nan tèt ou, se pa paske li mal chante, li bay, non. E touswit depi ou wè, depi si se te yon chantè, yon chantè love ki te sou li, ou wè mizik sa, otomatikman l t ap pati, e t ap gen anpil hit sou albòm sa. Sitou a mizik love yo. Men konpa dirèk yo bay serye. Bon, sitou mizik misye chante a Frero a, se bagay serye nèt, se bon konpa. E mizik sa mwen menm, m panse ou gen prefere w, m gen prefere m, se mizik prefere m sou albòm nan. E jiska prezan, e m panse mizik love yo, m panse si Gazzman te gon chantè e vwa resiyòl jan moun yo konn di a, ki te akote misye, m pap ba w manti, e chantè osiyòl sa menm, li t ap fè bagay a mizik sa yo, e Gazzman te ka toujou chante, men albòm nan t ap pati plis. Men kounya la, rete pou albòm nan pral merite anpil e pwomosyon, paske vrèman piblik ki la, li pa vrèman pa apresye mizik cho, e lontan bagay sa yo te bagay mizik konpa di a te gen menm priyorite avèk konpa love la, kounya prèske pa gen sa, li raman, li raman pou yon mizik cho ap pati pou li konsa. Men pou mwen menm, pa kont albòm Disip la, se yon albòm e pou mwen ki rete yon albòm ki pi konpa dirèk ki sòti la. E nan prèske nan tout sans, e nou pa ka di a 100%, men nan prèske nan tout sans, paske m ba w ti pwoblèm ki gen an, paske albòm sa se yon albòm, men malgre m ap di sa, ou pou wè, pa etone w wè se yon albòm ki rete la pa fon pa. Sa pral depan de pwomosyon. Men sèlman moun ki gen bon zòrèy, ki konn konpa, e ki renmen konpa dirèk, k ap tande albòm sa, k ap apresye mizik sa yo. Ou konprann? Se de, se bèl mizik, bèl tèks, e mwen menm, e m pa etone paske Disip fè l deja, e albòm Klere yo, se te yon albòm bay, bay malè tèt. Mwen menm, ti pwoblèm mwen vin genyen kounya tou avèk djaz yo sitou, gen kèk djaz, e se pwoblèm mèsenè a. E m panse si nou ta fè mizisyen djaz la jwe tout mizik, tout mizik yo sou albòm nan, l ap toujou pi bon. E lè sa tou, m panse pral gen, p ap gen difikilte e nan live yo tou. E sitou lè n fè sa, sitou lè si mizisyen an pa pwofesyonèl, e m panse e pwoblèm pi rèd, paske nan moman la, e gwo pwoblèm k ap kale e djaz yo sitou se pwoblèm jwe live la, e se youn nan rezon ki fè w wè Klass e sanse pa lage tèt makèt la, paske nèg sa yo, e vrèman lè y ap jwe se bagay serye. E m panse sitou, e m panse vin a Mèsenè ap jwe e mizik, e ap jwe mizik yo pou djaz la, sa vin vrèman, si djaz la gen batèl, djaz la gen, imajine w, li jwe 11 mizik, m kwè se 11 mizik, e sou yon albòm, pa posib sa, djaz la gen batè. Se yon pwoblèm li ye. E m panse ki vin pa, ki pa twò bon, mwen menm m swete nèg yo repanse sou bagay sa. E se la m ap di nou tout moun, e mèsi, mèsi, e pa neglije kontinye abòne chanèl la. E n ap kontinye travay, se te zanmi w, Berny Konpa di. Ciao!